Pa kòmanse tranble la a non, rete an plas. Oh! Kèt mesye, sa Melanie fè la? Depi yè m wè pwofil li monte blanch. E m rele l dirèk m pa jwenn li. Melanie bloke m oubyen l ale ansanm avèk yon lòt fanm pou li pa ban m chokola. Li mèt fè sa pou l fè l ap ban m chokola kanmenm. Men jodi a 15 fevriye, m ap rele l, m pa jwenn li. Kounye a lè w wè la, lè li vini la, li pran li ban m yon manti. E manti sa m p ap pran li nan men l, lè li sere pou li pa ban m chokola. Ou wè gason, yon moun ki kwè nan ou, w ap antre tèt ou an bon machin. Poutèt li konnen 14 fevriye a rive, pou 13 fevriye, jan m konnen mwen avè l nou byen pase. Jan li pwomèt mwen l ap ban m bèl ti kado. Epi yè m ap rele l m pa jwenn li. M pa gen pwoblèm avè l. M konnen m ap jwenn li kanmenm. M ap kase met nan men l. Yo, m pase kaka sou li, ah, m pase kaka sou li monchè. Yo pa pran moun pou moun, m ap fè yo respekte moun. 14 fevriye, sa 14 fevriye te ye? Gen lè ou pase 14 fevriye a e fini l ap fini ou Selicho. Ou wè la kote m bloke l la? Ata 20 fevriye an m ap debloke l. Epi lè li vini l ap vin pale kaka sou mwen, m tounen m bloke ankò. Menm mwen, m anvi chokola m pa jwenn wi. Epi pou m te jwenn chokola m ta bay moun. Yo t ap ri m. Kote w wè m mawon la, yo te mèt lage dwon anlè dèyè m yo pa ka jwenn mwen. Gad koulè ti zo pye m, tout cheve m blanch. Pa menm gen kòb pou m manje, epi m ta gen kòb pou m achte chokola bay fanm. Yo t ap ri m papa. Koze k gen isi? Koze isi yo anpil. Men sa ke Djema. Ou menm ki gen strès k ap sakaje w, ou pa gen okenn fanmi ni zanmi pou w bay ti blag ansanm avè l, m ap envite w yon chanèl, pase sou li kounya la menm w ap etire tout strès ou gen. Pa neglije abòne, pataje, non an se Ifèt Ayiti. Wè depi w klike Ifèt Ayiti w ap tèlman ri, bon m kwè ou p ap janm dekole sou chanèl sa la menm. Pa neglije ale kounya la menm. Li fèt Ayiti, yon medikaman pou tout strès, li fè moun ri. Antouka, li toujou la pou ban nou lajwa san fay. Abòne ak Li Fèt tande, lavi a pi bèl san kase. Tout strès yo yo kale, Li Fèt se bon komedi.